Poko prè la. E sa. E la, pastè gen bagay l ap fè. Lè nèg la fè yon kou, li la. Kote w kenbe l? Sèvitè. Ah, sa m tande la, sèvitè. Sa w tande? A pa di pastè lage kò l nan vòlè. Kòman fè di pastè? Ah, monchè, an te konn te nan bagay ki gade w, non? Ki bagay vòlè? Èske ki bagay li vòlè a fò? Gen bagay pou misye vòlè. Men, misye vòlè, yo, genlè, alatwèl genlè vòlè majorite bagay moun nan zòn nan, wi. Chak moun m pase kote yo la, alatwèl, alatwèl, en en. Kote w kenbe l la, dwèt long sa pap bon. A w pa di anyen kote w kenbe l la. Se bon. Bon, m pa wè sa w di. Envite! Yo, m fout bon. Ou bon, m fout bon. Eh, boy, ou la. Enben, n ap vire. N ap vire, wi. Èske, konbyen la, konbyen la? M pa gen tan pran zaboka. N ap pran zaboka? Non. Sa n ap fè, n ap pran la oubyen n ap. Non, n ap vire paske nou pa ka fè isit, non. Enben, ann. N ap manje l la. Sèvitè. Men wi. Tenten mesye. Li pa byen vòlè ou sot vòlè bagay sa la. Ah. Apa sa ou t ap di a e vre? Mwen ti pen an byen molas wi. Bon, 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 ti bagay. Ah, monchè, pa fè sa. Ou mal pati. Manje vòlè yo, pa byen pran ladan mwen. Men wi. Men wi. Baba. Men wi. Baba.